Bonswa madam, mesye, René Gou k ap nan kay lan, kòm salye nou tout jodi a madi, it's 2 Minute Tuesday. Nou tounen back ankò. Semèn pase nou te fè yon review sou Ray Raymond e feedback la te pozitif. Jodi a la se madi ankò, konnen chak madi se randevou 2 Minute Tuesday la. Nou pral pale de yon atis. N ap toujou pran 2 minit pou nou pale de atis sa. Pa gen lòt moun nou pral pale jodi a, nou pral pale de yon fanm vanyan. Yon gwo moun ki nan biznis lan, ki fokis nan tèt li, ki toujou ap travay, ki toujou ret pozitif. E nou pral pale de Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume se yon jèn atis, yon jèn fi, yon fanm vanyan ki nan biznis lan, ki fèt le 28 jiyè. Se yon timoun Pòtoprens ki grandi Pòtoprens. Se yon moun k ale lekòl, se yon pwofesè an gramè e yon pwofesè an filozofi. Rutshelle Guillaume se moun sa li ye. But avan tou Rutshelle toujou renmen chante. Li pran mizik oserye pou l fè mizik. Se yon bagay natirèl lakay li depi l piti l ap chante. Kalite m renmen nan Rutshelle se yon fi ki pozitif ki toujou kwè nan travay li. Toujou fè mizik, fè bon mizik. Youn nan pi gwo hit song Rutshelle chante ke m renmen anpil se Kansè avèk Richard Cavé. E gen tan d'autres lòt mizik ankò ki bèl ankò Rutshelle chante. Gen Je suis, genyen Victorious, gen anpil anpil lòt mizik. Pa bliye Rutshelle antoure pami anpil gwo lòt atis. Gen Fabrice Rouzier, gen Belo, gen anpil moun k ap travay ansanm avèk Rutshelle. E m ta swete nou toujou sipòte Rutshelle. Moun ki fanatik Rutshelle, toujou ale nan show Rutshelle, sipòte. Ale sou YouTube li, subscribe nan channel, gade videyo li. Monte sou Facebook, like page li, Instagram, like page li. Se konsa w ka sipòte yon atis. E m ap salye nou tout ankò. Se te René Okap ki nan kay la ankò pou 2 Minute Tuesday. M ap tounen ankò lòt semèn. Bye guys.